vin avèk yon sitiyasyon kote ke nou ka jwenn yon solisyon. Ok, Dan di, la nasyon bezwen yon prezidan ki fidèl. This group of people that are beside me right now is the new movement for change. Moun ki chita bò kote m la, jodi a, ou ka wè yo, yo se yon gwoup de moun ki la, ki prè pou bay tout sa yo kapab kòm yon lidè pou ede Ayiti fè yon chanjman. What do you Haitians have to lose? What do you have to lose to give this guy a chance? I went to prison for this guy. Almost deported for this guy. So what's that tell you? Why are they scared of him? Kisa nou menm, Ayisyen, ki fyè de peyi nou gen pou pèdi? Kisa nou pè pou ka bay Théova Milfort yon chans pou ka pale, pou tande l, pou vote l, pou li menm li ka gide nou pou fè yon chanjman pou la nasyon. Monte blan pou mwen, èske l ap toujou mande bwa kale pou ansanm de politisyen oubyen boujwa ki bay zam, ki bay bandi zam yo? Do you want think Bwa Kale should continue to Mwen pale fò, mwen pale fò. Do you think that it's good for Bwa Kale movement to continue to do the action? For me, for the movement, this is what I want right now. Anpil news. Chak jou, every day, I want to be on the news. I want tout moun. Force pèp. I need force pèp. I need force pèp, force pèp. I need the power of the people. The power of the people, we're going to move the government, complete department, every department, from top to bottom, all 10 departments. We're going to go in and bale, lave, jete, fratra. Pou le moman, sa nou bezwen, se laprès. Nou bezwen vizibilite, nou bezwen moun tande nou, nou bezwen moun rekonèt ke gouvènman ki sou plas la, li se yon kansè ki malad, kansè, nou ta renmen chanje l pou jwenn yon nouvo gwoup de moun. Nou ta renmen popilasyon an leve kanpe pou vin sipòte yon chanjman. E se pa yon jwèt li ye. Bwa Kale a, se yon mouvman, li bon, li pa bon. Men, n ap mache avè l pou le moman pou wè èske nou ka fè yon chanjman. Ok, selon enfòmasyon yo, ta sanble blan mande 40 oubyen 50 mil dola ayisyen donk pou kòm dedomajman paske yo te arete l. E selon li menm li di se yon arestasyon ilegal. Èske nou konfime sa oubyen? Are you asking for the Haitian government to pay you because they illegally arrested you? Yes, sir, I am. Wi, mesye. Justice, revocation. Wi, mesye ap mande gouvènman ayisyen pou rekonpanse l paske yo te imilye l, tòtire l, e Kidnapping. Donk, e, bon, e, se yon sòt de kidnapping legal, e ankò yo sezi paspò mesye, mesye. An nou vin avèk yon sitiyasyon.